Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Pa bliye ou sou Zata 509, chanèl ki la pou enfòme tout Ayisyen, kèlswa kote ou ye atravè lemond. E jodi a, nou pote pou ou yon nouvèl videyo, jan ke tit la anonse l la. E n ap mande w abòne a chanèl la, ou menm ki poko abòne. E pa bliye aktive klòch de notifikasyon an pou YouTube ka toujou kenbe w enfòme lè nou pibliye yon nouvèl videyo. N ap kite w swiv videyo nou pote pou ou. Heures du matin, atik New York Times lan li soti tankou yon bonm andedan peyi an. Mèsenè yo, kolonbyen yo pa t vin fè lòt bagay ke vin chèche yon lis narkotrafikan, nèg k ap vann zam, nèg ki nan kokayin, k ap vann dwòg andedan peyi an. DEA te dèyè yo, Jovenel Moïse t ap travay pou fè DEA mare yo. Ebyen, le clan Martelly ouvertement fè pati de dosye sa. Nou pral gade an lon e an laj. Se vrè deja, nan plizyè emisyon, m vini, m pale nou sou diferan sikonstans ki antoure lanmò Jovenel Moïse, ki antoure asasina prezidan Jovenel Moïse. Men jodi an la, nou pral baze nou bokou plis sou sa ki gen pou wè avèk la fami, le clan PHTK. E lè n ap pale de paren, Gabriel Fortuné avan l mouri, li te konn ap pale nou de parrain, le parrain qui a trahi Jovenel Moïse, Jovenel Moïse a été trahi par son parrain. Kounye a w pral vin reyalize ke parrain sa yo t ap pale an, c'est le parrain à l'italienne, c'est la famille, le clan PHTK, la famille Martelly, ki yo menm gen men yo, gen dwèt yo, gen bra yo tranpe jisko zo nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, rete la non, rete la, tout detay yo, atik lan pral genyen l bout pa bout, pyès pa pyès, pou konn sa k ap pase andedan peyi a. Nou pral pale peyi, nou pral fè deba, se toujou menm Yanick lan, menm vwa a, anyen pa chanje. Bien de nouveau sous le soleil. Pa gen anyen New York Times pral vin rakonte nou la, pral vin eksplike nou la, ke atravè diferan emisyon ki fèt deja yo, nou pa t analize yo, nou pa t prezante w yo, nou pa t ede w konprann yo. Ce qui est sûr, c'est que une fois de plus, ou pral reyalize ke plan PHTK a, ou pral reyalize ke klan Martelly an, ou pral reyalize ke les amis, les alliés du PHTK, nèg sa yo enfliyan andedan peyi an. Nèg sa yo gen de mesaj y ap fè pase a nèg tèt grenn ki sanble avè m, ki sanble avè w, ke yo p ap janm aksepte nan klan milat la, yo p ap janm aksepte nan klan e nèg anwo an, ke Jovenel Moïse li fini pa pyeje Jovenel Moïse, yo fini pa tiye l pou sa. Kisa k soti nan atik New York Times lan? Ebyen, kèlke mwa, 7 mwa anvan asasina prezidan Jovenel Moïse lan, Jovenel Moïse te pran inisyativ pou l ede DEA, pou l ede gouvèneman ameriken an konbat trafik dwòg, konbat trafik zam andedan peyi an. E se sa k fè, gen yon ansanm de desizyon ke l te pran, ke se swa pou l fè remaniman nan sa ki gen pou wè avèk dwàn, ke se swa pou l fè remaniman nan sa ki gen pou wè avèk ministè de l'interiè, pou l fè diferan remaniman nan sa ki gen pou wè avèk sekirite l, epi nèg yo pral finalman pyeje Jovenel Moïse toutolon de 7 dènyè mwa sa yo, jiskaske yo arive abouti avèk asasina Jovenel Moïse. Nou pral wè bagay yo klan pa klan, gwoup pa gwoup, famiy pa famiy. Premye bagay lan se kisa l ye jodi an. Lè w pran le clan PHTK, klan PHTK, Martelly nan tèt li. Martelly, disons le baron du PHTK, le parrain même, dans sa consistance, ou pral wè nan klan PHTK sa gen Martelly, gen Sofia, gen Kiko Saint Rémy Martelly, ki li menm jodi an, se l'homme le plus influent. Li se youn nan moun ki te ekstrèmeman enfliyan nan gouvèneman Jovenel Moïse la. Atik lan tèlman bay koze, New York Times tèlman bay koze, kounye a w p ap vin di m ke, ou p ap vin di m ou pral aprann jodi an, se klan PHTK a ki gen pou wè an lon e an laj avèk diferan nèg sa yo ki patisipe nan sekirite Jovenel Moïse, ou p ap vin di m ke w pa t konnen ke Dimitri Herard se yon eritaj plan klan PHTK a, se yon eritaj ke Martelly te kite pou Jovenel Moïse an tèm de sekirite, e se menm nèg sa yo ki fini pa trayi Jovenel Moïse. Nou prale, nou prale, nou pral fè bagay yo etap pa etap avè w. Dans les mois précédant son meurtre, Jovenel Moïse avait entrepris de lutter contre les trafiquants d'armes et de drogue. Sa vle di kisa? Sa vle di kèk mwa avan Jovenel Moïse. Yo te asasinen l, li te li te, li te kòmanse pran inisyativ pou l batay kont nèg k ap vann zam, kont nèg k ap vann dwòg, k ap fè trafik dwòg andedan peyi a. Atik la ale etap pa etap pou l di ke Jovenel Moïse te monte yon lis ki gen ladan l dèzòm politik, politisyen ki enfliyan, dèzòm dafè. E Jovenel Moïse te ale pi lwen pou l di w ke nan lis sa k ap monte a, menm nèg ki te pi pwòch li, ki te pi prè l, menm nèg sa yo ki te pèmèt li monte sou pouvwa a, ki te ede l, ki te ba l pouvwa a nan men, ki te pote pouvwa a ba li sou yon plato, pa epanye kikonk. E se la w pral konprann ke klan phtk a pa t ap janm tolere l. Mateli yo pa t ap janm tolere Jovenel Moïse. Paske yo estime, lè Jovenel Moïse, premyèman, lè w te fin pran jij Lamarre Belizaire ki te fin lage Soso La Familia, Woodly Ethéart, ou te vin jwenn menm klan phtk sa, ou te vin jwenn lè Martelly, Kiko Sen Remi, nèg sa yo ki ale Repiblik Dominikèn al fè fèt avèk Soso La Familia. Epi w pral vin jwenn gon jij de la Repiblik ki deside mete yon manda damne dèyè Soso La Familia, ou pral jwenn otorite dominikèn yo ki arete, ki mare kou krab Sonson La Familia, ki voye l ann Ayiti, alòske lavèy ki kote yo te ye, yo te nan yon fèt, yo t ap byen vire fè foto avèk Martelly, fè foto avèk Kiko Sen Remi, epi lè nouvèl sa a vini andedan peyi a, lè Jovenel Moïse aprann nouvèl lan selon New York Times, se rejwisans, se fèt Jovenel Moïse t ap fè, paske Jovenel Moïse konnen Li menm li gon responsabilite vizavi popilasyon ayisyèn nan ki se konbat. Konbat kesyon ensekirite an, konbat kesyon enfliyans nèg sa yo genyen sou li. E atik la fè w konprann ke a plizyè repriz, Mateli rele Jovenel. Kiko Sen Remi rele Jovenel. Jovenel pa pran apèl. Jovenel pa dekwoche telefòn pou l resevwa apèl nèg yo e nèg yo firye. Paske ki sa k rive? Enfòmasyon New York Times li rasanble pou l redije atik sa a, yo konsilte lè klan phtk, yo konsilte politisyen, yo konsilte nèg ki enplike nan trafik stipefyan, ki santi jodi a yo an danje pa rapò avèk klan Martelly an, yo konsilte de moun an pwòch e kolaboratè Jovenel Moïse ki ba yo yon ansanm de enfòmasyon. E, admèt li pa admèt li, gen yon ansanm de jounalis andedan peyi an ki deja yo menm, yo konn pale sou bagay sa yo. Lè w pran pa egzanp le ka de Morvan, tout tan Morvan ap pale, l ap tagèt, l ap takle mesye Martelly yo, l ap takle e ke dosye angiy Kiko Sen Remi konn ap fè andedan peyi an, l ap fè enpòtasyon angiy, alòske se yon espès ki pwoteje, alòske nèg yo itilize angiy lan, se pou yo fè blanchiman, nèg yo itilize angiy lan, se yon fasad li ye, men gen moun ki pa pran l oserye, konsa tou gen moun ki pran Morvan oserye, paske c'est un fait, c'est une réalité ke klan phtk yo enfliyan, yo pwisan andedan peyi an, yo siseptib jodi an pou yo lage peyi an kote nou wè l ye la, nan tchouboum li ye la, paske yo patisipe an lon e an laj nan planifye asasina Jovenel Moïse. N ap kontinye. Kounye a, lefè ke yo fin mare Soso La Familia, yo vin avè l isit, pou Soso La Familia tounen kote l te ye nan Penitansye Nasyonal lan, e ke Jovenel Moïse, li pa leve le pti dwa pou l fè libere Soso La Familia pou klan Martelly a. Paske, touche yon moun ki fè pati de klan Martelly a, touche yon moun nan antouraj Martelly, pou moun sa yo, yo kwè nan lwayote, wi. Klan Martelly an se yon gwoup moun ki kwè nan lwayote. Le fè ke Jovenel Moïse li pran konpòteman sa, l afiche konpòteman sa, l montre ke li p ap fè lage Soso La Familia fwa sa, fòk li jije, fòk li purje pèn li. Donk, moun sa yo gentan kòmanse make. Yo kòmanse make Jovenel Moïse pa. E sa poko anyen. Kounye a, lè w pran pou ale pi lwen nan atik sa, y ap pale w de Dimitri Herard kòm eritaj Martelly kite pou Jovenel Moïse an tèm de sekirite. C'est pour vous dire que Jovenel Moïse, menm sa ki gen pou wè avèk sekirite l, se Martelly ki t ap jere l. Se le clan Martelly ki t ap jere sekirite Jovenel Moïse. Donk, si prezidan an, li pa gen latitid pou l menm kontwole sekirite l, N ap admèt avè m ke Jovenel Moïse li pa t gen kontwòl anyen. Menm lavi l li pa t gen kontwòl. E a plizyè repriz, Dimitri Herard an 2015, gon yon dosye dwòg andedan peyi an, Dimitri Herard li enplike ladan l. On kagezon ki. ki genyen drapo panameyen sou li, yon bato ki gen drapo panameyen, ki pote kokayin, ki pote ewoyin andedan peyi an, epi ki sa k rive? Se Dimitri Herard, selon atik lan, ki depeche on twoup polisye avè l, ki al dechaje bato sa a, ki mete dwòg yo, ki mete kokayin nan, nan machin ofisyèl, ki transpòte l andedan peyi a, al mete l nan rezèv yo. Nou pral konprann on bagay. Kesyon ensekirite an, kesyon trafik dwòg andedan peyi an, kesyon trafik zam andedan peyi an, le clan PHTK, yo gen yon pil bagay pou yo di peyi an. Moun sa yo ta sipoze gen koze pou yo rakonte lajistis, e si n te gen yon sistèm jidisyè ki t ap fè travay yo, fòk ta gen yon komisè gouvèneman, fòk ta gen yon jij enstriksyon ki ap ankete sou moun sa yo pou trennen moun sa yo devan lajistis pou vin reponn kesyon. Paske yon peyi pa ka tankou yon savann konsa pou n aksepte nenpòt kwa nonmen nèg yo. E jodi a w ap poze tèt ou kesyon, ki reyèl enterè Martelly te genyen pou l vin antre nan politik, paske il a été aimé, se yon moun ke nan sa ki gen pou wè avèk mizik, nan sa ki gen pou wè avèk atis, Peyi an renmen l. Men jodi a lè w ap gade Martelly sou sèn politik lan, s on pwazon vyolan, s on antrav li ye pou demokrasi an, s on antrav li ye pou la bòn gouvènans, la bòn jesyon, vwa la stabilite di peyi. Paske tout sa k ap tounen jodi an la otou de stabilite politik, otou de sekirite andedan peyi an, ou jwenn klan Martelly an, ou jwenn klan PHTK dèyè l, paske se toujou yo menm, se toujou yo menm ou tande ki enplike nan sesi, se toujou yo menm ki enplike nan sela. Pou m retounen nan koze Dimitri Herard lan, Dimitri Herard li menm, nèg sa tèlman koken, nou pral konprann. Lè Dimitri Herard, premye bagay ki pase ant Dimitri Herard e Prezidan Jovenel Moïse, se le fè ke Dimitri Herard se Martelly ki bay Jovenel li nan men pou jere sekirite l. E a sèt epòk, Dimitri Herard menm vin pran grad paske se li menm ki t ap jere USGPN. Kounye a w twouve w nan yon sitiyasyon kote ke Dimitri Herard li kòmande 260 fizi M4, epi fizi sa yo, USGPN pa gen kontwòl yo. Fizi sa yo, sekretè jeneral Palè Nasyonal lan pa gen kontwòl yo. Fizi sa yo, ki kote yo al repere fizi sa yo, se nan men gang, nan men bandi, se nan men, se nan men nèg ki gen antrepriz prive andedan peyi an paske ki sa nèg yo fè, se fè trafik zam andedan peyi an. Yo kòmande lajan, lajan taks mwen, lajan enpo w, lajan nou peye antanke kontribyab, lajan nou achte zam. Lajan nou achte zam pou al revann o mache nwa, pou al vann bandi, pou al vann gang, pou teworize nou ankò. Sa se premye lang a dan mòde ant Dimitri Herard e Prezidan Jovenel Moïse. Paske lè Prezidan Jovenel Moïse jwenn enfòmasyon sa, li kòmanse, li kòmanse mete Dimitri Herard sou lis nwa. Epi kounye a, kisa k pral rive? Yo pral ale pi lwen pou yo jwenn Dimitri Herard se enfòmatè Kiko Sen Remi Martelly. Frè madan Martelly, bòfrè Michel Martelly. Le clan Martelly. Nèg sa yo, yo nan tout sòs, yo anpeche Jovenel Moïse pou l te fè travay li, e nou pral, m pral eksplike nou talè. Kounye a, lè antouraj Jovenel Moïse jwenn enfòmasyon ke Dimitri Herard li ap bay gwoup Martelly an, klan Martelly an enfòmasyon, paske kisa Jovenel Moïse te fè a yon sèten moman? Jovenel Moïse, peu à peu, li vin pran rekil pa rapò avèk klan Martelly an. Paske kisa? Jovenel Moïse vin wè klè ke nèg yo ap manipile l, ke nèg yo gen kontwòl li. Yo pa vle l avanse. Donk Jovenel Moïse li deside. Kòm nèg yo se lajan yo bezwen fè, se sa atik lan rapòte trè klèman. E dayè, nou konn reyalite an, nou konnen kòman nèg Martelly sa yo, kòman klan Martelly sa yo yo pwisan, kòman yo enfliyan. Ou pral vin twouve w nan yon sitiyasyon Jovenel Moïse li oblije lache priz. Li di w bon kòm nèg yo e lajan yo bezwen fè, bon ban m kite yo fè lajan, omwen lè sa a m a rive enplante ti pwojè kouran m genyen an, ti pwojè wout m genyen yo. An nou, an nou klè. Jovenel Moïse pa t ap janm ka reyalize kwakseswa andedan peyi sa a. Menm lè Jovenel Moïse ta gen dizan devan l. Se dizan klan Martelly an, phtk t ap bay Jovenel Moïse pou yo anrichi tèt yo, nou t ap toujou nan menm mizè a. Nou t ap toujou nan menm kras lan, paske Jovenel Moïse avè lè men e lè pwen l ye. Ni men l ni pye l te mare tankou krab. Se pa atik, se pa New York Times ki dwe vin aprann ou sa ki vizib andedan peyi w. Nou sipoze admèt ke Jovenel Moïse pa t ap janm ka fè anyen avèk klan Martelly an. E nou wè l, pandan tout peryòd de kanpay Martelly t ap fè avèk Jovenel Moïse. Yo te pran Jovenel Moïse tankou yon maryonèt. Mwen m gen enfòmasyon m ap li sou Esther. Esther, dam sa li menm kisa l te ye? Se dam ki t ap jere, se te konseye an imaj Jovenel Moïse, se li menm ki t ap fè pakou yo avèk Jovenel Moïse pandan tout kanpay li. Lè li deside pou klan Martelly an pran rekil, pou yo kite Jovenel Moïse pran kanpay li pou kò l, fè kanpay li pou kò l, pou l adrese l avèk piblik lan, avèk moun yo, Madan Martelly voye pye, Sofia voye pye. E Sofia, tout istorik nou gen sou Sofia, Sofia se yon moun ki otoritè, ki enfliyant sou sèn politik lan. E dayè desizyon l pran, se li menm pou Martelly egzekite, se li menm pou klan egzekite. Kounye a, byen ta yo rele madanm nan, fè yo vini lakay li nan Peggyville, poukisa? Pou yo vin pase l lòd, pou yo vin blame l, pou yo vin joure l, rale zòrèy li kòmkwa ke Jovenel Moïse, Sophia Martelly menm selon atik lan, li di a bouch li Jovenel Moïse se byen prive yo li ye. Se pwopriyete prive yo li ye, c'est une propriété privée. Donk Jovenel Moïse yo te wè l tankou yon choz, yo te wè l tankou ti nèg tèt grenn ki soti nan klas peyizan an, ki yon ti malere pye blanch ki la, ki vin fè sa yo mete l pou l fè. Yo mete l la tankou yon maryonèt, pou l mete moun yo vle, pou l revoke moun yo vle, pou l atake moun yo vle. Mwen, franchman, m ap di nou sa, Jovenel Moïse, li wè twò ta. Li wè ke plan phtk, klan phtk a, li wè yo pyeje l twò ta. Li konprann plan phtk a twò ta. Ke nèg sa yo, se lajan yo vin fè. Ou pral reyalize ke 3.8 milya de dola lajan Petro Caribe an, li pa t ap janm ka pase lòt jan avèk klan phtk a. Avèk klan Martelly an, paske kisa? Martelly prezidan, ou pral tande eskandal ki ap fèt avèk Kiko Sen Remi, ki ap souflete ansyen minis agrikilti yo pou kisa? Pou kontra angiy li te bay. Paske kontra angiy andedan peyi an, se klan Martelly an ki jere l, se Kiko k jere l. Nèg yo pran plizyè lisans depòtasyon. E dayè angiy lan, petèt Ayisyen pa konn sa k angiy lan. Nou pa konn ki kantite lajan angiy reprezante. Nou pa konn ki kantite pwa angiy gen nan balans ekonomik lan. Ozetazini, angiy, moun pa ka peche angiy konsa pou di w pral vann nan lòt peyi. Alòske pechè nou yo, y ap achte liv angiy nan men yo 250 goud, 300 goud. Epi, yo pral pran l, yo pral voye l nan lòt peyi pou al fè kantite lajan, pou y al fè mas lajan, alòske angiy lan, nou menm nou te ka itilize l pou fè devlopman lakay nou. Men nou pa konn bagay sa, yo p ap di nou bagay sa. Y ap pwofite de pechè nou yo, y ap pwofite de mank de klèvwayans, y ap pwofite de feblès ki gen andedan Leta a, y ap pwofite de inyorans malere malerèz yo pou klan phtk sa, pou plan phtk genyen pou fin kraze peyi an, apovri moun ki gen ti mwayen nan men yo an. Donk, e nou menm k ap wè l jodi an la. Paske ensekirite an se yo k kreye l, enstabilite an yo kreye l. E mwen m ap tou di Ariel Henry sa ki petèt ke li ka wè, li ka met nan tèt li sanble a milat. Li ka wè l kòm yon milat. Di tèt ou byen Jovenel Moïse ki te prezidan, yon prezidan demokratikman eli, men sa klan phtk a ka fè l. Men sa klan phtk a rive fè. Donk ou menm di tèt ou byen jodi an yo pran w tankou yon ti maryonèt yo mete w y ap itilize w. W ap detounen bidjè o pwofi di klan phtk epi w panse ou menm w alabri. Se pèp ayisyen an ki pou bay nèg sa yo yon repons. Se nou menm kòm Ayisyen ki pou bay yon repons. Pa vin konprann ke enfòmasyon sa yo New York Times mete deyò a se de nouvote. Pa gen anyen ki nouvo sou solèy lan la. Pa gen anyen ki nouvo. Mwen menm m sonje 7 fevriye 2021, lè Dimitri Herard te pran pòz li monte sou cheval blan l, li dejwe li dejwe yon swadizan koudeta ke opozisyon t ap òkestre kont Jovenel Moïse. Tou senpleman se pou l retabli konfyans Jovenel Moïse. Pou l retabli konfyans antouraj Jovenel Moïse pa rapò avèk li menm. Tout dout yo te la. Tout ensètitid yo te la. E moun ki t ap travay de konsè avèk Jovenel Moïse sou lis non moun, lis non narkotrafikan yo, nèg ki enplike nan trafik zam andedan peyi a. Yo di w, nan lis sa a te gen Kiko Sen Remi, nan lis sa a te gen Dimitri Herard ladan li. Donk jodi a ou pral vin di m ke nèg sa yo, yo inosan, yo pa gen anyen pou wè avèk Jovenel Moïse. Ou pral vin di m ke nèg sa yo Dimitri Herard te gen kontwòl yo, ki te sou kòmandman Dimitri Herard, yo pa gen anyen pou wè avèk asasina Jovenel Moïse lan. Ou pral vin di m se yon koyensidans, se pure koyensidans, si pa gon kout zam ki tire, si pa gon bal ki pa tire pou pwoteje Jovenel Moïse, se pa yon koyensidans. Se yon bagay ki te byen planifye. Se yon bagay ki te byen planifye, ki ba nou rezilta nou wè jodi an, e ke yo dakò l, ke yo pa dakò l, gen moun jodi an k ap pwoteje, k ap pwoteje klan Martelly an, k ap pwoteje klan PHTK a. Paske yo menm, ban m di nou, si nou te konsyan de pouvwa nou genyen kòm Ayisyen, klan PHTK sa a, fòk nèg sa yo ta kòmanse mawon wi. Paske yo t ap konnen pèp la konsyan de sa k pase an, de sa k rive an, t ap gon vanjans ki t ap fèt. Men nou tèlman pasif, nou tèlman aksepte tout betiz, nou tèlman aksepte yo betize nou, se egzakteman reyalite sa nou genyen. On prezidan asasine, on gwoup nèg ki ap vòlè, on gwoup nèg k ap fè trafik dwòg andedan peyi an, k ap fè trafik zam andedan peyi an, k ap vann gang zam ki pou touye w, epi kounye a se bravo w bezwen bat pou yo. Youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou konnen, Dosye Savann Dyann nan. Paske, avan Jovenel Moïse mouri an, li te bay Savann Dyann an zòn franch avèk e klan APèd lan. E tout tan m ap pale de bagay sa a, paske se yon zòn franch, se yon deposesyon ki ilegal, ki abiziv li te ye. Retire tè nan men peyizan pou ba yon lòt klan oligak, bagay sa a li kesyonab. Fò nou poze kesyon sou li. Men! Nèg yo ankò la yo santi yo pran yon tap. Klan Martelly an santi l pran yon kou. Paske kisa nèg yo konn fè? Yo te konn itilize Pòtoprens pou yo fè trafik kokayin yo an. Kòm li vin parèt difisil kounye a pou yo, kisa yo fè? Yo ale nan Nò. Nò vin parèt enposib pou yo kounye a, kisa yo fè? Yo lage yo nan Savann Dyann. Nan Savann Dyann ou pral konprann ke moun k ap viv nan zòn sa yo, yo nan yon sitiyasyon de mizè. Moun yo nan grangou, alòske a 10 kilomèt de Savann Dyann gon lak ki plen pwason. Malere yo, malerèz yo, yo pa ka al peche paske yo mete restriksyon. Se la yo fè yon pis pou avyon desann, ti avyon k ap pote kokayin pou yo, ti avyon k ap pote zam pou yo, se la yo fè yo, yo fè yo ranje koze yo pou avyon yo desann. Kounye a, lè Jovenel Moïse, li pran, li pran Savann Dyann, li bay pou konstwi zòn, e zòn franch lan, kounye a ki sa k rive? Ki sa k rive si n panse? On lòt kou di ankò pou klan Mateli a. On lòt kou di pou Kiko Sen Remi. Donk nèg yo voye pye pi rèd. Donk doub rezon, trip rezon, kwadrip rezon pou yo asasinen Jovenel Moïse, pou yo fini, pou yo mete on pwen sou koze Jovenel Moïse lan. E deja gon pakèt nèg ki nan antouraj yo, Jovenel Moïse koupe kontra yo. Gon pakèt nèg ki nan antouraj yo, Jovenel Moïse retire kontra asfalt nan men yo. E pwojè kouran sa Jovenel Moïse ta pral enplante an, la vérité est telle que menm klan Martelly an yo pat vle pou kouran an ateri. E Jovenel Moïse li menm a plizyè repriz ki chwazi fèmen je sou koripsyon, se pa konnen l pat konnen koripsyon, te gen koripsyon. Se pa konnen l pat konnen gen moun ki antoure l ki enplike nan koripsyon. Se pa konnen l pat konnen gen moun ki pwòch li, gen moun k ap pale, k ap pase lòd, k ap mande l sèvis eksetera, ki yo menm ap patisipe nan trafik zam, ki yo menm nan kokayin nan andedan peyi an. Men Jovenel Moïse, etandone li wè klan Martelly an pwisan, etandone ke gen ti bagay li te anvi bay popilasyon ayisyèn nan, gen ti bagay li te vle fè, finalman li fèmen zye l. M ap toujou di nou sa, Jovenel Moïse li reyaji twò ta. Jovenel Moïse, li admèt ke peyi an gen pwoblèm twò ta. E tout lè w tande l konn ap di w peyi an gen 5 pwoblèm, koripsyon, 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 koripsyon. 5 pwoblèm sa yo, yo tounen otou de klan Martelly an. Yo tounen otou de Kiko Sen Remi, otou de Sofia, otou de Michel Joseph Martelly, paske se yo menm ki enfliyan, se yo menm k ap koupe rache andedan Palè Nasyonal, andedan Laprimati, menm nan sa ki gen pou wè avèk Parleman an, yo enfliyan ladan l. Donk di m byen, di m byen, Jovenel Moïse ki sa l t ap janm ka reyalize andedan peyi an? Anyen. Jodi an, si w ta, si w ta vle fèmen je w pou ta di ke nèg klan Martelly yo, nèg sa yo ki ap fè trafik dwòg, ki ap fè trafik zam andedan peyi an, yo pa gen pou wè avèk asasina Jovenel Moïse, ou mèt konnen ou se moun ki pi avèg dans la République. C'est un fait. C'est un fait. Paske kite, kite pou te wè, Se yon nèg nan opozisyon an ki te gentan planifye pou asasinen Jovenel Moïse, Martelly t ap gentan devye l depi anlè. Yo t ap gentan, gade kòman, gade kòman nèg yo monte yon kanilar. Gade kòman yo fè yon fab 7 fevriye 2021 pou yo di w Jovenel Moïse ta pral viktim koudeta alòske se konfyans yo te bezwen replase nan Jovenel Moïse. Donk di m byen, yo konn tout estrateji, yo konn tout manèv, yo konn feblès Jovenel Moïse, yo itilize l pou yo atenn li. Yo itilize l pou yo atenn li. Tout kontra enpòtan, tout kontra depòtasyon, si se pa Kiko Saint-Rémy k pou bay apwobasyon l, pou bay feu vert li, l ap vin ponpe sou Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal, l ap vin ponpe sou minis ki pase, ki pran desizyon an, paske nèg sa yo, anyen pa ka, anyen pa ka fèt san yo. Kontra pa ka siyen san yo. Yo pa ka mete minis san yo. Yo pa ka revoke minis san yo, paske se djòb yo k ap fèt. Yo pran kontwòl la, e kontwòl ladwàn, yo pran kontwòl pò yo, yo pran kontwòl ayewopò yo, paske se afè yo vin regle. Donk, ke l'on veuille ou non, le clan à Martelly jodi a yo gen kont pou yo rann. Èske gon, èske jij enstriksyon Garry Orélien ap gen ase kouraj, ap gen ase detèminasyon, ap gen ase bravoure pou l lanse yon envitasyon voye bay Michel Joseph Martelly, pou l lanse yon envitasyon voye bay Sophia Martelly, pou l lanse yon envitasyon voye bay Kiko Saint-Rémy Martelly? Pou l lanse envitasyon bay tout nèg sa yo ki antoure le clan Maya Paul, tout nèg sa yo ki pwòch Martelly, pou l lanse envitasyon ba yo, paske ou pa ka rele youn pou pa rele lòt. Paske m ap di nou ankò, klan Martelly an mache avèk lwayote. E yo twouve Jovenel Moïse se yon trèt li te ye. Yo twouve Jovenel Moïse se yon moun ki delwayal li te ye. Yo twouve Jovenel Moïse se yon moun ki pa respekte mo l, ki pa respekte pawòl li. Il aurait fallu l'éliminer. Se nan sans sa, se nan kontèks sa, jodi an nèg yo chita yo planifye asasina Jovenel Moïse. Donk la Repiblik ou gen mo pa w pou di wi. Ou gen mo pa w pou di pou anpeche aske phtk retounen sou pouvwa sa a. Pou anpeche phtk retounen nan figi moun paske jan nou wè l la deja Ariel Henry ap prepare teren pou yo. Men eske dosye asasina Jovenel Moïse lan li pral frèt yo pral rafredi l pou yo menm pou yo retounen ankò. Paske depi lajistis pa fè travay li pou lajistis triyonfe, pou lajistis ankete, pou jij enstriksyon an rasanble endis sou nèg sa yo, pou l montre vizibleman ke nèg sa yo pa gen anyen a wè avèk stabilite, pa gen anyen a wè avèk sekirite peyi a. Se yo menm k ap kraze, se yo menm k ap brize, se yo menm ki patisipe, se yo menm ki fè konplo pou touye Jovenel Moïse, m garanti nou. Jan nou sonje Martelly te di nou phtk la pou 50 an, enben rèn phtk sa se yon wayote l ap tounen andedan peyi a. Paske nou pa ka admèt sa. Nou pa ka admèt yon ti gwoup nèg anwo deside pou yo menm pou yo akapare tout richès yon peyi, yon ti gwoup nèg anwo pou yo menm pou yo deside pou yo kenbe yon nasyon, yon popilasyon nan gòj konsa, nan sèl enterè yo. Li pa posib. Mezanmi, li pa posib. Antouka mesye, m ap di nou sa, nou mechan anpil. Nou mechan anpil paske dat klan phtk sa ap fè lajan. Dat klan Martelly ap fè lajan andedan peyi a. Martelly pase tout peryòd sa sou pouvwa a kòm prezidan. Dat zanmi l, alye l, pwòch li, l mete tout andedan pouvwa l, l ap fè lajan. Epi kounye a, lè w rive sou Jovenel Moïse omwen ou wè k sanble a pèp la, omwen nou wè popilasyon ayisyèn nan te met konfyans li. Nou kreye premyèman yon sitiyasyon kote ke anba anba n ap founi yon opozisyon mwayen pou destabilize Jovenel Moïse, paske objektif la nou wè Jovenel Moïse te gen de pwojè ki te ka abouti, de pwojè kote ke pèp la te kwè ladan l, kote ke yo te ka vle akonpanye l. Anba anba n ap trayi Jovenel Moïse, nou kreye enstabilite, nou kreye dout. Nou kreye divizyon nan mitan popilasyon an. Alòske lajan nan men nou, pouvwa nan men nou, men nou pa janm rasazye. Nou mechan. Nou mechan anpil mesye. Jodi an la nou te ka kite ti grès sa pou pèp lan. Nou te ka kite ti kras lan, ti dènye myèt lan, ti dènye ma a pou pèp lan. E tout lè Jovenel Moïse te konn ap pale ti rès lan pou pèp lan. La a vrèman, se pa yon kesyon de opozisyon politik. Se te plis klan Martelly an l te vize. Se te plis klan phtk l te vize. Nou gen byen lontan n ap fè lajan mal sou do pèp lan. Nou gen byen lontan n ap vòlè lajan devlopman peyi an. Men sa pa sifi nou. Sa pa sifi nou pou nou detwi tout yon pwojè. Pou nou detwi tout yon vizyon. Pou nou detwi tout yon batay. Pou omwen rive mete kouran andedan peyi an. Pou omwen rive mete stabilite andedan peyi an. Pou omwen rive kreye on minimòm danplwa stab pou popilasyon ayisyèn nan. Jodi an la, le pèp fòk m di nou l trè klèman. Le klan PHTK yo pa pou devlopman, yo pa pou pwogrè, yo pa pou wè w soti nan labou, nan kras w ap viv lan. Ke w dakò l, ke w pa dakò l, ou ka bouke renmen ansyen prezidan Michel Martelly kòm chantè, renmen l kòm chantè. Men kòm politisyen, kòm ansyen prezidan, non. Se la rakay politik. Pa gen dout sou sa, nèg sa yo, se dènye kouch, se dènye klas, se dènye klan politik ki pase andedan peyi an ki kite yon gou amè nan mitan popilasyon an. E gon pakèt moun m ap di nou sa, ki te konn ap bat bravo, ki te konn ap fè gwo speech, gwo diskou pou klan Martelly an, ki te konn ap bat bravo pou klan Martelly an, tout lè yo te di w Jovenel li soti nan phtk, ki konn ap bat bravo pou Jovenel pa rapò avèk klan Martelly an. Se lè yo asasinen Jovenel Moïse lan, yo fini pa reyalize ke nèg sa yo ki te rele tèt yo phtk, ki te rele tèt yo bandi legal lan, se yon pakèt vrè bandi legal ki t ap kreye pwoblèm andedan peyi an. E dènye pwoblèm an dat se asasina Jovenel Moïse lan. Se jan nèg yo chita, yo konplote pou asasinen Jovenel Moïse. Antouka, vòlè ap toujou ret vòlè, asasen ap toujou ret asasen, gang ap toujou ret gang. Il suffit ke nou menm nou pran responsabilite nou. Nou pran responsabilite nou kòm Ayisyen pou nou retire moun sa yo nan figi nou e pou nou ankouraje lajistis fè travay li pou mare nèg sa yo. Paske sinon n ap sezi wè. 5 ans plus tard, 10 ans plus tard, mesaj nèg sa yo fè pase a Jovenel Moïse lan, c'est un message clair ke ou menm ki nan dyaspora a, ou pa ka vin enplante anyen an Ayiti, ou pa ka vin pran okenn desizyon ki gen pou wè avèk devlopman, avèk pwogrè pou Ayiti, si nèg phtk sa yo, si kowonpi sa yo pa ba w feu vert, si kowonpi sa yo pa ba w lese pase. E m garanti nou, si se pwojè de devlopman n ap vin avè l an Ayiti pou peyi an, nèg sa yo p ap janm ba nou pase. Nèg sa yo p ap janm ba nou feu vert dotan nou aksepte, nou tolere yo la toujou. Non. E moun k ap bay laverite, m konnen, m konnen n ap menase yo. Moun k ap bay laverite sou nou, sou sa n ap regle andedan peyi an, m konnen se de sib, de potansyèl sib a abat yo ye. Men ban m di nou, pèp lan pa ka ret konsa. Peyi an pa ka ret konsa. On ti gwoup moun, wi Jovenel Moïse te konn di l, on ti gwoup, on ti ponyen nèg, pa ka deside pran on peyi an otaj konsa. Jodi an la, ann elaji klan oligak kowonpi an. Oligak kowonpi an, se pa t sèlman yon kesyon de Reginald Boulos. Se pa t yon sèlman kesyon de Chérif Abdallah. Se pa t sèlman yon kesyon de Dimitri Vorbe. Dèyè tout nèg sa yo gen le klan, le plan phtk pou apovri, pou fin avèk peyi an, genyen l. An nou pran sa an konsiderasyon pou n kontinye batay la. Non, peyi an pa ka ret konsa. Se vre, se trist. Reyalite an nou konnen, m te gentan di nou l. Gòj la pa bon, sante an pa bon, vwa a pa bon, men fòk travay lan te vin fèt. Se sur ke m konnen apre, apre travay sa, pral gen yon pakèt apèl, pral gen yon pakèt e menas ki pral tonbe, pral gen yon pakèt move pawòl ki pral pale. Men ban m di nou, si Jovenel Moïse nou, nou asasinen l, nou planifye asasinen l, nou planifye mete yon peyi ajenou, mete yon peyi nan enstabilite konsa. Se pa mwen, se pa mwen menm senp sitwayen, se pa mwen menm senp endividi. Nou ta pral pran letan pou nou ta planifye. Planifikasyon nou, planifikasyon se pa sa, se pa sa ki enpòtan pou nou. Lenpòtan jodi an se kòman n ap fè pou n anpeche laverite a pran lari. Men verite a p ap ka, verite a, l ap pran lari. Pa gon moun k ap anpeche verite an bay jodi a. E malerezman, malerezman, nan menm lide kote ke n ap simaye zam andedan peyi a, nan menm lide kote ke n ap kreye enstabilite, n ap kreye vyolans andedan peyi a, de regretter de mémoire jèn medsen sa a, Mackendy Guerrier, nou asasinen l. On lòt asasina nan long lis phtk a, nan long lis enstabilite politik, nan long lis ensekirite Ariel Henry ap bay bourad, ap bay jarèt andedan peyi a. Mackendy Guerrier, nou asasinen l ankò. On tantativ de kidnaping rate, nou asasine jèn medsen an. Nou asasine espwa peyi an, nou asasine espwa jenès lan. Konbyen moun ankò n ap planifye asasina yo? Aprè Jovenel Moïse, konbyen Ayisyen ankò nou pral chita pou n planifye asasina yo? Èske nou panse n ap ka asasine tout popilasyon an? Èske nou panse jodi a, deside asasine Jovenel Moïse oubyen n ta di n ap asasine chak grenn moun ki ap pale de pwojè, de plan PHTK pou fini avèk peyi a, pou fini avèk popilasyon ayisyèn nan? Nou panse n ap ka asasine 11 milyon moun? Bon, kòm m wè 11 milyon ayisyen an, nou pa aktif, nou pa reyaktif, men nou panse n ap ka asasine, n ap ka asasine dè milye de jèn ki yo menm konprann plan an, ki yo menm konprann estrateji an? Non. N ap asasine 10, 20, 100, men nou p ap ka asasine rèv la, nou p ap ka asasine laverite. M pa di l, on lòt ap di l. On lòt pa di l, 10 lòt ap di l. Paske verite an l p ap ka kache. Verite an nou wè l, nou konprann li. E m garanti nou sa. Batay pou chanje Ayiti an. Batay pou nou retire klan phtk nan figi moun. Pou tout verite eklate o gran jou. Sou sa phtk ap regle andedan peyi an, l ap pran lari.